Tout kòmansman gen yon fen. M swete tout zanmi, tout fanmi Doumi yo pran kouraj paske se kò a k disparèt men nanm li toujou la. Pastè, prete m mikwo a silvouplè, m gen de twa bagay pou m di. Poukisa? Mezanmi m mouri se vre men e pa kriye pou n kriye, e moman pou n kòmanse reflechi, aprann viv, aprann pataje, mwen padone tout sa k te fè w mal, paske lè w prale a ou pa konn si se aksidan w ap fè, ou pa konn si se sou kabann lopital, ou pa konn si se nan pwazon w ap pran, ou pa konn si se yon ekspedisyon y ap fè nan dèyè w. Jodi a pou mwen, demen pou ou, aprè demen se pou yon lòt, pa gen youn nan nou k vin ret la pou letènite. Li lè pou sispann imilye moun ki pi ba pase w, sispann gad moun sou aparans, malpouwont, kite egoyis, kite ayisab, li lè pou kite ipokrit. Gen anpil nan nou k ap fè sanblan, gen anpil nan nou k ap vin pran pòz woule kò n atè la, m gen tan wè se nan tenten n ap pase m. Paske lè m te vivan nou pa t janm konn valè m, nou pa t janm konn enpòtans mwen, epi se lè m te pase n ap vire je gade m, bann kouto de bò, bann trèt makiye, bann rat mòde soufle. M konnen s on kri de jwa n ap bay, nou pa tris pou bon vre, nou sou kou m sou men, m konn ak kiyès m annafè. Talè m pral kòmanse pran nou a gwo kalòt pou m fè n al lakay nou, m pa bezwen koral, m pa bezwen defile, m pa mande nou sèvis, m pa bezwen bèl antèman. E paske nou tande y ap bay manje ki fè nou anpil konsa, depi kilè nou te renmen m, gen nan nou la m pa menm rekonèt. Tanpri souple kite m ale anpè, dayè se tou m mwen pral bouche nan simetyè a, m pa pral pran plas moun. E sèl manman m m ap onore paske se li ki te toujou la pou mwen nan moman difisil yo. Aprè sa m pa gen pou m remèsye kenn avadra, m pa gen pou m remèsye kenn malandren, ale n vouzan bann odasye, nou pa al chache yon kote n gouye. Men mikwo pastè, bouch mwen fè m mal, ban m retounen nan sèkèy mwen. Bon, pou m onèt a tout moun ki la a, menm mwen menm se pou manje a m vini. Baba!